Bonjou, bonswa avèk tout super abòne nou yo. Jodi a Jolibra pote ti videyo sa pou nou, pou l kapab fè nou konnen 5 danje ki genyen lè yon fanm gwo vant. Bon, nou pa pale twòp, si tout fwa ou renmen ide a, ban nou yon like, epi pataje videyo a bay tout kontak ou a tout zanmi w sou tout rezo sosyo pou nou. Mèsi. Epi tou si se premye fwa ou vizite paj la, abòne pou kapab resevwa nouvèl videyo, pase nou gen videyo kap pi enpòtan ke sa toujou, pi bèl. Ok. Premye danje ki genyen lè yon fanm gwo vant. Lè yon fanm gwo vant li pa dwe sipoze ap souse kann. Paske li se yon gwo danje pou bebe a. Gwo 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 danje. E dezyèm danje ki genyen lè yon fanm gwo vant. Lè yon fanm gwo vant, li pa ta dwe sipoze ap koupe zonyon, zoranj, plizyè bagay pou li pa blese. Imedyatman ke fi sa ta blese, li reprezante yon gwo danje pou bebe a toujou. Twazyèm danje ki genyen lè yon fanm gwo vant. Lè yon fanm gwo vant, li pa dwe sipoze ap mache pran lari kòmsi ap plede mache yon kote li ta dwe chita paske si fi sa ta sot tonbe, li reprezante yon veritab danje pou bebe a. Bagay ou pa t janm konnen, si fi sa ta tonbe sou vant, li pa pwoblèm men si se sou do l tonbe, pi gwo pwoblèm paske se nan do l pitit la tache. Katriyèm danje ki genyen lè yon fanm gwo vant. Ou pa dwe ap bay chen kou. Koute byen wi. Aprann sa bi sa map di a byen ou pa dwe ap bay chen kou. Paske chen se yon bèt ki gen anpil lespri e anpil entèlijans. Wè si wap bay chen kou lè pou akouche. Ou ka gen doulè, depi ou gen doulè, chen ap pati. Sa se youn, e pou ou akouche pou arive delivre se bounda chen an pou yo lave, pou yo ba w bwè dlo a pou kapab akouche. Koute byen wi medam, moun ki rayisab depi yo wè chen renmen bay kout pye bay kou a. Bon e chen an si chen sa ta pati menm, yo pa wè chen an li reprezante yon gwo danje pou ou. Senkyèm danje ki genyen. Ou pa dwe ap fè move san. Imedyatman ou ka fè yon move san epi pow ou fè eklanmsi. Sa w tande a? LAMO aksan grav, lanmò. Bon, se te tout sa nou te gen pou nou pataje avè w nan videyo sa. Si tout fwa ou renmen travay Jolibwa ap fè a, Pataje videyo pou nou, pou yo kapab rive kote yo ta dwe rive a, epi abòne si se premye fwa w pase sou chanèl la. Mèsi a ou menm k ap bay videyo a yon ti like. Bye bye tout moun. N ap retounen pou yon pwochèn videyo. Baww!